Hello tout moun, jodi a la m vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou, kote m pral montre nou kèk astis ke nou kapab itilize. Avan tou, m ap mande nou pou nou abòne ansanm avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou nou ka toujou rete konekte. Videyo m vini ansanm avèk li pou jodi a e kòman nou kapab etire move sant anba bra nou. Avan ke m kòmanse videyo a, m ap mande nou pou nou abòne ansanm avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou nou ka toujou rete konekte ansanm avèk mwen. Pou videyo a, ke kòman nou kapab etire move sant anba bra nou, n ap bezwen sitwon epi bikabonat. N ap koupe sitwon an, epi n ap mete l nan bikabonat lan, epi n ap pran sitwon an, n ap pase li anba bra nou. N ap fè sa pandan 3 jou. Oubyen nou kapab fè sa tou pandan yon semèn ke astis sa trè bon e li trè efikas. Apre sa, sa ke nou gen pou nou bezwen ankò, tankou, men yon lòt astis ke m vin ansanm avè l ke nou kapab fè, alkòl 90 la, nou kapab itilize li anba bra nou ansanm avèk koton, nou bagay li ansanm avèk anba bra nou. Se 2 astis sa m te vin ansanm avèk li jodi a. M ap mande nou pou nou abòne ansanm avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon paske m pa t gen anpil bagay ke m te vin ansanm avèk li jodi a. M ap mande nou pou nou abòne ansanm avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou nou ka toujou rete konekte ansanm avèk mwen. Malgre ke mwen gripe, mwen oblije, m pa t ka fin fè videyo a, m pa t ka fin fè rès videyo a, men m te oblije edite li konsa. M ap mande nou pou nou abòne ansanm avèk chanèl la, envite zanmi nou, pataje chanèl la pou mwen, pou nou ka toujou rete konekte ansanm avèk mwen. M ap vin ansanm avèk lòt kèk metòd ke nou kapab konsènan ijyèn ke nou kapab fè ke ansanm avèk pwodui natirèl. Rete ansanm avèk mwen pou videyo a. Bye bye, ciao, à la prochaine pou yon lòt videyo. Bizou, ciao.